Anfòm, wi. Wi, m sot nan makèt. Oh, ok. Se nan zòn nan la w abite? Ou pa twò lwen, non. Devan la. Oh, ok, pa pase la. Mwen se Victoria. Oh. M p ap twò ka rete pale ansanm avè w non, paske m prese. Ah, li pa gen pwoblèm. Èske sa deranj mwen m ta pataje kontak, jis pou m ka kenbe kontak? Non, m p ap ka ba ou li non. M p ap ka ba ou li. Paske telefòn mwen toujou nan men gran frè m nan. E gran frè m nan bay chwazi. Èske m ap ka toujou ka wè l? Bon, nou ka wè nan lari, nou ka salye, men nou p ap ka rete pale twòp anpil. Ou konnen m pa yon moun ki konn mache sou moun ki ka fè m mache nan balans sèlman pou m ka wè w. Bon, n a wè yon lòt fwa ankò, paske m prese, m ap prese. M pa fè mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. Dakò? Pa janm pase yon moman pou m pa wè. Pou m pa ekri w pou m di kijan w ye. Tout ti jès ou a fè. Mwen dòmi nan je m pa wè. Oh! Ou gen dòmi nan je? Tchouko! Alò m ap di may montò lo menm, sa ki genyen? Papa, nou poze men, konnen. Sa ki genyen, papa? Monchè, m nan poze m trankil menm, sa ki genyen? Monchè, ou konnen, nou te gentan pale menm. Se moun w ap pete nan bouk la la, ye. Yon ti piti pase la menm, sa son bagay. Tèlman son bagay. Sa ki genyen, papa, nimewo manzè? Monchè, manzè pa ban m nimewo l, li di m bon frè l ki jalou menm. Mwen di fi a jalou anpil menm, m pa toujou ka wè menm. Wè pou manzè pral mache nan bouk la bay. Sa fò menm. Sa k gen menm, kòm nou te gentan pale menm, sa w sot nan fè menm. Monchè, m gon zanmi m la menm, m ap toujou kote zanmi m, sa k gen w ap kouri avè m menm. Paske m pa abitye konsa menm, sa k gen. M la m p ap fè anyen menm, m lage. Mwen ap pouse menm. Non, m lage non. Le petit enfant du pays. I miss you, you know. Oh, se konsa m ap ye. M fin marye. Oh, Victor, mwen, depi Madisen m al achte yon, ou al fè yon makèt. Kounye a menm dimanch Pak, se kounye a w ap rantre? Bon, men jan w fè visye konsa. Kòman sa? Ban m di w, kot makèt la? A sa m vini pou m fè manje toujou. Bon bagay, bravo. Fè rapid, m ap tann ou. Bon, visye? Mwen pa t ap pran telefòn nan men misye. Pa manti. Wè? Ou t ap sezi wè jan m t ap fè rapid wi. Fè rapid? Bon, m ret avè w. 30 minit. Ou va ret avè m? Ma wè pran m di w sa, m ap rele manman m pou m di manman m bagay sa. M p ap kite sa konsa, m p ap kite sa konsa menm. Epi fè rapid. Manman bouch mwen frèt la, fò l cho. Bon, yo grangou menm. Nan m ba grangou a. Cheri ou pa wè? Wè kòman lè ti mizik m ap gade, pou lè m gen madanm mwen, lè m ap marye. Tout sa ka vini. Fè ti manje a pou mwen cheri. Bon, ou konn se ou tout mwen. An visye m visye, ou ka pa renmen manje cheri. Fè rapid tou. Oh. Yo, sa ki? Monchè, ou konnen kote m prale a menm, yo. Misye gon bèl ti sèl lòt bò a menm. Ka patnè m nan bay. Yo, bagay cute nèt, bagay tèt chaje, bagay serye. Bagay anfòm yo men. Misye jalou anpil, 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 sa ki pwoblèm nan. Konn tande jalou. Ah, monchè, m ap kare sa. Konsa menm, yo, nèg la jalou, n ap jere bagay yo men. Yon grenn bagay, depi fanm nan renmen w la jalouzi, depi fanm nan renmen w jalouzi an pa ka egziste sa. E wala, jalouzi ap fè wout li bèl. Jewova! Oh, ma chérie, chéri m nan! Bagay yo gentan bon? Li rele, li la fè pou manje a bon. Se sa mwen, se sa. Mwen twò chéri m nan. Ah, visye, ou visye twòp pou papa. Oh. Lè m fin manje, m ap lave. Lè fin manje, m ap lave. Victor, m pa konprann non chéri a. Kòman? Manje a twò piti menn. Li twò piti. Mezanmi. Sa yon bwès wi. Talè, m bezwen mande manman m si sa manje l te koupe nan nwit ou. Pito mande manman m pou wè. Genlè pou manje manman m te pran. Gade. Eh, a toufe? Oh, men pa telefòn k ap liye. Antouka, m toujou ta pran pran telefòn. An men kenbe telefòn nan pou manje. Non, pou manje menm. Gade. Sezi wè sa. Hey, manman m defwa, manman m gade mal piti. Jodi a bon, jodi a bon. Ya, sèm sa. Ou poko ap gen non menm. Men mare dabò. N ap okipe w. M fin manje m ap al avè w. Gen bagay wi mezanmi. Victor! Sa w ap fè mwen la? Ou gon frè konsa menm, yon frè orijinal. Gade yon nèg fwa pran nan lari a, mwen pou pa wè kou yo gou wi. Vin pran telefòn nan, m vin pran. M vin pran. M ba ou l kounya. Kounya vant ou plen, ou ka ban m telefòn nan. Sanble. Japon. Manman m te ka fè m mal. Mande l pou wè. Ou konn se pa pou manje l pran. Li te pran menm. Li bon sou kiyè wi. Ou gen 10 dwèt ou. Sè m nan, sè m nan. Ou konnen gen manje papa. Gen manje kè w kontan. Depi sa pou fò. Nan fò. M ap wè lè m ap wè lè m gen nèg mwen kisa w ap fè. Ou pa nan nèg. Nèg? Bon, ou pa nan nèg. La, la, enben avè w m ap rete. Avè w m ap rete kon m gen nèg mwen. Ki fou? An pa menm a manman m lè w pa gen nèg. Anben w ap wè si m pral gen nèg. An kounya la, m ta kite vyen bon pwen ap vin vin lapide w isi. Pa gen bagay konsa non mesye, pa gen bagay konsa menm. Enben avè w m ap rete. Avèk sè m ap rete? Ki la fou? Enben w pap gen fanm menm ou. Menm men bon moun la. Men sone nou ap sone wi. Se nan chanm ou ap sone. Monte non menm, pòt la ouvri menm. Ou mèt antre, ou mèt antre. Yes. Oh, maestro, bon bagay menm. Pa gen pwoblèm nou frè. Sa k gen papa? Bon wi, sa ka fèt. Ale boul, boul, boul la fèt. Sa k gen maestro? Sa yon nouvo. Resan sa k gen menm? Sa k gen? Sa k gen mesye? Poze? L'ami de mon ami, c'est mon ami papa. Respè frè. Mwen renmen sa anpil menm. Yo, non pa m se Jewova frè. Non, non pa m se Ralph frè. Ou konnen Jewova pa jwe papa, mwen gwo koze, li tout bagay nèt. Ou konnen. Se ka pale w papa. El loulou sa e loubi. Afè pa. Bon konnen bagay yo ye. Yo, ti zanmi. Take care man. Relax man. Ou konprann sa m di w non? So, ou konnen menm. De ti grenn. Kòmsi biyè 7 mwa bay moun nan? Hein? Biyè 7 mwa bay moun nan? Ti bave, ti bave manje manzè fè jodi a wi menn. Biyè ou genlè pa glase, pa frè Kim frè. Glase menm. Li pa vin twò lontan la tou non menn. Pa vin twò lontan non. Se kòmsi m te konnen w t ap vin la frè. Kòmsi m te konnen w t ap vin la. Sa k gen maestro? Monchè maestro m pa t poze menm, mwen anba yo. Silans. Pa konnen non men, kòman, ban m non an non frè. Monchè nou la n poze, m te di w sa deja e Ralph. Ralph, bon bagay patnè men. Se blòd mwen papa, afè pa m. Sa menm. Si m jalou mèt la men. Ou konn tout nèg toujou jalou konsa. Ou konprann sa m di w la men. Monchè m se nèg ki jalou anpil wi. M pa wè ki pase m non frè. Bon bagay patnè men. Dèfwa ou konnen e timoun yo depi yo gen laj pibète yo. Ou konprann sa m di w lan? Ou konprann sa m di w lan wi. Sa vle di menn, yo toujou kouri moute, kouri desann. Men si w pa mete yon fren patnè menn, l ap di pou ou. Etan done ke ou konnen papa m mouri, manman m pa la menn. Se mwen ki pou jere sitiyasyon, fò m kanpe an bon 18 mèt la menn. Ou konprann sa m di w? Ki pawòl m ap bay? M p ap bay pèsonn ki pawòl menn. Yo, se mwen menm, se mwen se pa fè manje mwen patnè menn. Kay kraze frè. Ou fou! Moun vre kòb. Yon nèg fòkè men. Yo imajine w, ok. Se genlè sansib pou ti manje. Anpil. San manje menm li. Pandan se tan m ap di w li pa banm manje alè non pandan moman w la. Sa k pase menm? M pa konnen menn. So, manzè yon ti jan, se pou dat manzè ap fè yon makèt brother. Yon ti fanm li. Lè wè sa, li gen kèk ti blòdè. Non, paske banm di w li pa ni fiyanse mèt la. Sa vle di mi vin yon ti fanm la, li menm tou li bal tou fò l gen nèg, sesi se lòt, bon, w pa konprann? Mwen oblije trè pridan nan sans sa. Non, non, Bibi, ou konnen m trè byen frè. Ah monchè. Non, pa bagay konsa papa. Yo, wè lè ou gen yon bagay ke w bezwen jere. Se mache sou 13 ou pa pili 14 ou. Si w gen yon timoun w ap leve menm, si l wè w ap fè le suivant mèt la, w ap antre soti, li menm tou. Sa w panse? Wè sa m di w non? Ki laj li genyen? 20 ans. Ah monchè, mwen ka renmen monchè. 20 ans men. 25 ans li menm li mèt pran libète l, mwen menm, mwen menm, wi. Bon, si w ta konnen gen mennaj, sa w fè? Si w ta konnen gen mennaj. Monchè men. Ou wè sa m di nou an mesye, sa vle di men lè w ap fè le suivant yo men, li pa bon men, n ap enfliyanse moun ki k ap viv ansanm avè w la men. Mwen menm si m jalou mesye, m jalou men. Èske m ka fè nenpòt bagay? Ou wè sa m di nou? Non, bon, m di w sa di ke ou gen sè w la men, ok, m ka konnen ou se yon nèg ki jalou men ou gen 20 ans men ki fè ti menaj men. Yo mesye, m pap ba nou manti non men, m wè Ralph pa pale men. M di w sa e zanmi m ou ka pale men. M ap kite nou fèt men. Ti fèt. M gentan fini wi cheri, m fini. Bibi kòman w ye la? M anfòm, m ba yo mwen. M ap poze m wi. sa ou fè. Nou te tèlman ap byen pase. Men mwen chonje ou.